deja wi. M nan ba m ap tann ou. Ou fèk ap soti? Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Fè rapid. Ok. Oh, dat patnè mesye. Oh, bro. Sa k la papa? Sa k la menm? Sa, monchè, m gen chans papa. M grangou epi e nan ba m vin jwenn ou. Sa k pase? Monchè, m gon grangou sou mwen la. M di bon m pase la m wè si m pa ka fè kèk tapaj bò isi a. Ou wè? Epi, men m rive m tonbe sou ou. Gad gwosè chèn li non. M premye lèt non. A monchè, bon w konnen. Nou la, n ap mache, men m konnen, ou konn de montay pa kontre, kanmenm, se kretyen vivan n ye, n ap kwaze. Chache menm. Ou ka imajine w menm. Mennaj m ap tann la menm. Manzè te mande m fè yon ti sòti men, men malerezman m te sòti avan l paske li te an reta menm. Kiyès sa? E pa Nadia? Nadia menm menm. Men, m panse w kite a fanm sa deja menm. Kite wòlè, sa w ap di la menm? Kite. Tèt chaje. Manzè e vi m wi menn. Antouka, e manzè k fè nou pa janm wè w anba menn. Ou pa janm pase nan baz menn. N ap jere ti bagay nou men. Ou konnen fanm nan mande tan men. Fò w ba l tan. Monchè, bagay yo sa yo ye. Bagay mwen, tout nèg. Apre sa, ou nan blòk la la tou menn. Monchè, jan w wè m di w la frè, se yon grangou m gen, men ou wè ki lè l ye, men l gentan midi edmi la frè. Ou konprann? Sa vle di, grangou nan vant pa jwe. Monchè, m pase la papa, degaje w fè yon manje pou mwen. Bon, bon, machann! E, yon manje silvouplè. Ay, patnè m la, l pa ka peye sa. Ou konnen bro, nou pap fè lach. Chaje. Nou pap fè lach, bro. Sa k regle menm, sa fè lontan. Di m non menn, e lòt ti fanm nan, kisa k te regle antre nou papa? Ou konnen m te renmen manzè tou menn. Yo, m pap ba w manti menn. Kounya se pa yon sèl fanm w ap jere menn. Pa yon sèl fanm w ap jere. Paske m wè vi a menn, vi vakabon an, se kòmsi m wè sa se yon vi vakabon menn. Lè w ap jere plizyè fanm, ou konn sa m vle di w la. Sa vle di m santi ke m avèk manzè m konfòtab brother. Sa m vle di w la. Manzè konble vid mwen baz. M pap ba w manti, soti al jwenn yon lòt fanm nan m pap ba w manti menn. Manzè kapte m. M pap ba w manti. Sa k fè jodi a la m ap tann manzè la nan yon dènye ti romans n ap al fè la menn. Bagay tèt chaje menn. Tèt chaje. Konn bagay yo bro. Ay jan m ap gad valiz sa tou. Valiz la chaje koze papa. Ou konnen bagay yo, pa tèlman. Ou pa bezwen gade m pap manyen l papa. Jere prezans. M pap manyen l non. Men antouka papa, ou pa ka kite m ale san w pa ban m anyen pase nou pa la lontan. Ou konnen bagay yo menn. Nou pap ka pa jere, ou konnen menm si yo pa ka tann sa menn. Yo pa ka tann sa. Kòman m te ka di w. Action. Pa gen pwoblèm non menn, men sa fè lontan men m byen kontan. Monchè e lanati k fè n kwaze la menm. Pase pòch mwen pa bon, vant mwen pa bon. E m konnen depi m kwaze yon bon patnè m pwoblèm yo pa ka pa rezoud menm. Non monchè, ou konnen nan, lè m zanmi avè misye pa gen bagay move patnè menm. Nou pap fè move patnè. Non, nenpòt nèg ka fè move patnè, mwen m pap fè move patnè. Non monchè. Se depi m patnè w, m patnè w nèt. Ay move patnè. Se mwen ap pale de sa baz. Manzè jalouz anpil menn. Tout fanm ki jalouz wi menn. Fanm ou wè m gen nan menm kounya la baz, yo jalouz anpil menn. Monchè, ou wè kounya la, medam yo se enterè yo y ap veye. Mwen m gen tifi a anba frè m, tout jounen fò telefòn mwen nan men l pou l santi l byen. Menm yon mesaj Alkis voye ban mwen fò l ouvri telefòn nan pou l al gade ki mesaj ou. M pa ka nan bagay sa menn, tout jounen yon fanm ap plede veye bouda telefòn ou, bagay sa yo pa fèt ankò menn, m santi m mal alèz. E sa k fè manzè m ap kite manzè kanmenm wi papa. Ban m di w, si w wè, m ka konprann li nan yon fason. Mennaj mwen konsa tou menn. Mennaj mwen konsa tou. Sa vle di m ka konprann li nan yon fason. Yn fwa ke ou wè fi a ap fè sa, se paske li vle pa pèdi w menn. Li pa vle pèdi w. Paske li vle gen w nan vi l pou kò l. Paske moun ki vle gen w lan patnè m, l ap jere w nan tout fason. Ou konn sa m vle di w la non? E sa li ye. L ap jere w nan tout fason. Sa vle di fouye telefòn ou an pa yon bagay ki mal. Ou pa oblije kite l pou sa. Mennaj mwen ye tout jounen l ap fouye telefòn mwen menn. Non monchè, oh. E kont, e fè kont lan, e sa k pwoblèm nan menm. Lè w wè manzè fin al nan telefòn nan, l kòmanse fouye l bòs. E li jwenn bagay. Ou konprann? Li jwenn bagay paske w konnen. Ebyen se la l mal la atò. Monchè, m te gen. Sa k pa pase? Ou gen plizyè fanm sou ou? Tande, lòt ti dam. Ou toujou ap jere, ou toujou ap jere bagay lari. On nèg tankou m te ka gon sèl fanm menn. Ou toujou ap jere bagay lari. Mwen, m te nan baz avè w vre men, m te konn ap fè vi lari. Sa vle di ou menm ou konvèti? Ya, kounya la, m pa ba w manti, m pa t janm di w sa vre non, m pa t kwaze lontan menn. Ou konvèti? Men m di w kounya la, bagay sa vag menn. Mesye, men kounya mèt vagabon ap preche m, ap di m m dwe gon sèl fanm, men kòman m dwe ye, men kòman m pa dwe ye. Se yon jou menn, nou konn bagay yo, se yon jou menn. Tèt chaje. Yon jou pou n kite bagay sa yo. Enben frè m, pa di m kounya Bib ou anba bwa w tou non menn. Non, Bib la, nou pa fè pati Bib la. Menm si nou ka konvèti nan yon sans, ou konn sa m vle di w la, gen de bagay nou konn ap fè, nou konn ap fè l avèk 100 pousan, gen bagay nou vin diminye ata a 60 pousan menm. Okontrè, se, èske w konnen se fanm bòs ki fè w nèg pa ka fè w bon kretyen, ki fè w pa ka, ou pa ka swiv Senyè a vre menm? Ou konprann? Alò, si ou ke, ou aksepte pou w rete avè yon sèl fanm, ou ka konvèti, sa pa anyen menm. Ou konprann? Men fanm gen kounye a Rode. Ouff. E manzè. Ay kle fò. Enben, moun m panse w ap di m nan, kòmsi e pa li menm menm tou. Manzè k vin konsa menm. Non, baz, m pa di w tout sa m te konn fè m kite yo. Se manzè. Non, ou jere, ou jere manzè. Manzè, manzè. Manzè, ou wè kijan manzè rèd. Manzè rèd anpil. Ou konnen, ou konnen menn, lòt ti dam nan e jalouzi l ap fè, e sa k fè m ka razè nan moman. Ou konnen li k te konn ap pran swen m, bay, achte sesi. Epi lè l vin konnen ma ti dam sa m ye kounye a menn. Kawòl menn. Ebyen grann jere youn menn, jere youn menn. Di m non menn, e lòt ti fanm nan, kisa, kisa, kisa k te regle antre nou papa? Ou konnen m te renmen manzè tou menn. Yo, m pap ba w manti menn. Kounya se pa yon sèl fanm w ap jere menn. Pa yon sèl fanm w ap jere. Paske m wè vi a menn, vi vakabon an, se kòmsi m wè sa se yon vi vakabon menn. Lè w ap jere plizyè fanm, ou konn sa m vle di w la. Sa vle di m santi ke m avèk manzè m konfòtab brother. Sa m vle di w la. Manzè konble vid mwen baz. M pap ba w manti, soti al jwenn yon lòt fanm nan m pap ba w manti menn. Manzè kapte m. M pap ba w manti. Sa k fè jodi a la m ap tann manzè la nou gon yon dènye ti romans n ap al fè la menn. Se bagay tèt chaje menn. Tèt chaje. Ou konn bagay yo bro. Ay jan m ap gad valiz sa tou. Valiz la chaje koze papa. Ou konnen bagay yo, pa tèlman. Ou pa bezwen gade m pap manyen l papa. Jere prezans M pap manyen l ou konprann. Men antouka papa, ou pa ka kite m ale san w pa ban m anyen pase nou pa la lontan. Ou konnen bagay yo menn. Nou pap ka pa jere, ou konnen menm si yo pa ta tann sa menm. Yo pa ta tann sa. Kòman m te ka di w. Kote manje a cheri a? Manje a pran tan pou l vini hein. Grangou nan vant pa jwe non bro. Monchè sak gen wap wap pran pla tou menn. Non ou mèt degaje w menn ou konnen si mennaj mwen vin la l wè m manje avan l menn son pwoblèm bay. Tifi sa pwoblèm tout fason menn. Monchè grangou grangou frè m humm Bondye te gentan konnen lèzòm pa tap ka viv a grangou. C'est la raison pour laquelle ke l fè manje avan menm ke l kreye lòm. E sa ye, paske l konnen lòm ap bezwen manje. Si l kreye w avan l fè manje kòman ou pral mouri grangou. Ou te gentan manje pandan w vin la menm. M di w pran manje ou di m ou pap pran. Non ou konnen, avèk sa menm, pa gen pwoblèm sa menm. Pa gen pwoblèm sa. Ou pa bezwen pè, mwen k di w pran menm. Non, m ap degaje w. Ou konnen patnè nou ye, m pa ta ka refize w manje. M konn kòman manzè ye menm, paske Si wèm manje la menn, sa manzè pral achte yo m gen dwa pa ka manje la menn. E li pral fache. Li pral konnen m gentan pase yon moman avèk moun nan ba la, epi mwen menm poutan m envite l vin nan ba, ou konprann? Fò w jere tout bagay yo menn. Mwè, manzè prèske rive sou ou la. Manzè nan wout la la, e konn manzè gen bagay, fò l pran moto menn. M pa renmen lè y ap ban m vyann a zo sa yo bò isi a menn. Isi a fè bon ti manje se vre. Men, afè vyann a zo a m pa renmen l menm. Humm. Tèt chaje, tèt chaje. Poukisa ou pa sòti avè m nan jou an menm? Mennaj. Ou aprann sòti a manzè. Lè m sòti a fanm frè m m depanse twòp. Ebyen se wòl sa a w ap jwe a ki fè manzè toujou ap fè kont avè w la. Fò toujou bay manzè ti love la. Li bay love sa. Toujou ap fè nèg la ri, toujou sou nèg la ri, brase, fè baz. Bay. Patnè. Fò jere sa. Love pa egziste nan diksyonè pa m non mwen menm. Ebyen se alèd de love la twòp kap kapte fanm nan. Gen de fwa lè w pa bay love ou konnen se lajan, bèl kay, ou wè. Se lè w pèdi fanm nan bay. Monchè, jan w wè m di w la frè m. Isi, se a manje m m'en afè, epi fanm nan li menm, si m gen yon fanm ou pa ka depanse m, ou pa bezwen vin nan vi m, sa w ap vin fè? Tèt chaje. Kounye a e fanm ki depanse pou ou kounye a menm. Kilè w chanje modèl bagay sa a menm? Patnè m. Dat nou ansanm m pa t janm konn sa non. Depi kèk tan la e fanm k ap jere m bòs. Tèt chaje, ebyen nenpòt an menm, nenpòt an. Ya, bon, kilè sa bon goumen k fèt anba bò gagè a frè m? Ti dam wouj la ou konnen l? Sa papa l jalou anpil la. M konn manzè, m konn manzè. Oh oh, èske w konn, misye t al nan bòkò pou l touye m wi, li panse e maji m fè pou manzè renmen m wi frè. Oh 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 oh. Tèt chaje. Epi se sa m fè m di w sa menn. Ou wè nan plizyè fanm ou ka, konsa w ka ap jwi e konsa w ka ou ka pèdi lavi w. Monchè, si Ronald pa t anba m t ap mouri baz. Pèdi l, ou ka pèdi lavi w menn. Yo, an palan de sa menn, manzè pa janm ka rive la menn. M ap tann li, m ap tann li paske m pa gen kote m pral fè. Se, jodi a se rèv mwen sa menn pou m soti a manzè la, vin pran ti plezi m la. Manje a bon men nou pa t pran kiyè. Bwè ti bagay, w ap degaje w menn. Non, m ap kite pou ou, m p ap fè sa non. Degaje w. M ap kite pou ou. Degaje w. Fanm ap vin kote w lajan gen dwa p ap bay. Madam silvouplè. Wi. Pa gen kote m ka fè yon ti pipi la silvouplè? Ou mèt vini dèyè a. Ah ok dakò. Yo, m ap vini mèt. Enben, pa gen pwoblèm non. M pral jere yon pipi la. Degaje w, degaje w. Bay sou kontwòl la. Yeah. Pa gen pwoblèm. Ou konnen depi m la, lapè m. Pa gen pwoblèm non. Oh, oh, oh. Ah. W ap frape la toujou. Ah, bon, ou konn. Antouka, mwen m prale, frè m, m p ap rete. M fè. Ah, ou gentan ale menn? Monchè, m pa rete, m p ap rete plis. Ah, ou pa fin manje menn. Non, monchè, sa, si w pa vle degaje w, rès la pou ba l. Ou konprann? Enben, mwen menm di m p ap ka manje menn. Monchè, e bon bagay ou ye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, freo. Tout bagay sou kont ou, m ale. M ap jere sa menm. Mwen lòt mesye a, li touche wi. Ah, ok, pa gen pwoblèm non. Se patnè m misye ye. M pa konprann. Kyèt! Kyèt misye move. Sanble m kite kòb la lakay. Kyèt! Pa kwè misye ki ta fè m bay sa non menn. Shit menn. Talè m chita m manyen kòb la menn. Kyèt menn. Move patnè menn. Se fè m pèdi. Kounye a misye ap fè m pè pran wont la menn. Se klè. Ok sa ankò. Mesye a pa poko banm kòb la. Non madam li pa peye m pap peye w non. Misye avè m la se yon bon patnè m misye ye. M konnen m gen kòb la nan valiz la la. M gen kòb la nan valiz la. E lè m antre la, m santi kòb la nan valiz la e m te gentan wè kòb la nan valiz la. Misye fin manje la. Wè misye fin manje. Misye fin manje la, misye genlè pran kòb la. Misye genlè pran kòb la. M dezole madam, m pa konnen kòman m pral fè peye w. Ebyen men m pa konn bagay konsa non, w ap peye m. Se yon move patnè misye ye. Se yon move patnè. Se son move patnè. Kòm m pa konnen sa w ap fè pou mwen madam. M ap retounen vin peye w. M ap retounen vin peye w yon ti moman la paske mennaj mwen ap vin kote m la. Ebyen ok. Dakò. Kyèt misye! Shit man! Misye fè m pran yon gwo wont la man. E pa lòt moun non k pran kòb la, e misye wi man. E paske kòb la te la wi man. Move patnè man. Oh! Sa k gen la tchou? Se? Gen la patnè m. Ah! Jodi a m ap kwaze a tout nèg mwen yo nèt papa. Ou konnen nèg poze men. Sa k gen papa? Ki e sa w ap fè la? Ou konnen anba w rete sa w fè di bò isi a? Ou konnen men nou moun yon ti mennaj mwen gen la men m rele l la pou l vin. Ou wè w kanpe bò ba a, apa. Mwen menm, e nan ba sèlman. E konsa m kwè w pa menm nan ba anba la. Anndan la menn, ou konnen menn, bon ti kòb menn, rele manzè vin pran la menn. Gen kòb, gen kòb mwen ma vid wi apa, a vid m ap mache la. Ebyen w ap fè yon byè mwen menn. Konnen menn kòb la menn, e pou li m te pote l menn, li pran anpil menn, pase manzè gen pou l pou al achte kèk bagay li te bezwen menn. Kounye a e fanm nou n jere, n pa jere patnè nou. Ebyen, pa gen pwoblèm menn. Ou poko konn bagay yo menn. Ou konn bagay yo, e patnè m ou ye menn. E sa l ye monchè, e patnè m ou ye menn. Patnè m ou ye. M ap tann manzè la menn epi menn, pou manzè menn vin. Ebyen, pa gen pwoblèm non menn. Monchè m ba w yon gran akolad pase sa fè lontan n pa wè menn. Ebyen, pa gen, non pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ya. Ebyen n ap wè. Yeah frè m. Yeah. Alo wi men. Fè rapid non, e pa dat m ap tann ou la non, paske jis pou vin dèyè kòb la, paske ou konn kòb la pa anpil, bon la rive, m gen patnè m jis ki bezwen kòb, si yo vini, fò m ka jere yo. Enben ok, fè rapid. Yo, wak gen la men? Oh, wak gen la baz. Sa k ap fèt? Sa w genyen menm men? Ah, m wè w tris men. Pwoblèm menn. Men, sa k pase w? Imajine w, jodi a menn, m gen plan menn pou m soti a mennaj mwen menn. Sa w konnen ki pase m, ou pa t ap menm atann sa menn. Di m, di m, di m sa k pase menn. M rive nan ti ba anba menn. Wi. Pandan m ap, pandan m ap, m ap, m ap manje konsa, m poze m ap, m pako manje, m ap tann mennaj mwen. W ap tann mennaj ou menn. Oh oh. Kiyès ki parèt menn? Darwin menn. Patnè nou toujou nan baz avè l la menn. Patnè ki toujou nan baz avè nou? Wi menn. Wi menn. Sa k pase menn? Misye parèt li mande m yon manje menn. Misye mande m yon manje bay dat nou pa wè, nou pa bon akolad, pale nòmal. Pale. Oh, pa gen pwoblèm, m sèvi misye manje a nòmal. Yo, m konnen m antre avèk kòb la menn. Nan valiz mwen anba a menm, m ap tann mennaj mwen menm. Wi. M panse m ap vin yon kòb, m vire m al fè yon pipi baz, tounen m tounen baz. Misye, depi m parèt la m wè misye vire l ale. M pa di anyen se patnè m li ye menm. Patnè nou monchè. Oh, lè misye vin vire baz, woy, dam vin pull up sou mwen dèyè kòb baz. Kòman, ou pa jwenn kòb la pou ba li? Fè m ka jwenn kòb non menn. Li pa nan valiz la menm? Fè m ka jwenn kòb non. Fouye refouye menn, fè m ka jwenn kòb non menn. Kounya la m pa konn kòman w ap fè la menn. Misye p ap fè sa monchè. Dam nan tèlman fè m wont menn. Kòm mwen w la m gen dwa sove menn. Jere m yon ti kòb menn. Anben sa w konnen menn, yon kòb m te pote pou mennaj mwen la menn, enben m ap, m ap. Wa rele manzè di pou l rete nan gentan pull up sa sou li menn. M ap jere w. Pa gen pwoblèm. M konnen w pa t ap pa jere m monchè. Se pa bouch mwen non menn. M pa bouch mwen menn. Kòman w pa. Se sèl misye te ban m akolad la menn, m pa bouch mwen non menn. Ki patnè Darwin nan? Wi menn. Ah ou kaka. Ou kaka. Bouch mwen la m mete l menn fèt kounya. Wè baz nou fè pil ta misye m pa konn si misye gen defo sa menm. Ou kaka. Depi w wè misye ba w akolad li pran bouch la frè. Oh kounya m mete Ou pa ka gason pou gen akolad pou ap respè w bay nèg la frè. Non men distrè nan telefòn nan men ou konnen mennaj mwen tap relem men. Kounya sa w pral fè, sa w pral fè? Kòman epi manzè nan wout lap vini men. Rele manzè di l rete men. Pase mwen menm se konsa m te fè l men. Shit man. Kèt mesye. Jodi a m fout tout nèg kou mesye. Jodi a tout nèg pran kou. Sa l ye menm. Pou mwen menm m pa ka, pou mwen menm m pa ka grangou pou m pa gen kòb nan pòch mwen menn. Se gran may. Shit man. Sa m fè? Èske m byen fè l? M pa konn si yo pa bat misye nan ba a non menn. Ah zafè menm. Pase sa e gran may li ye. Lavi a di pou tout moun. Mwen menm m met may pou m viv menn. Ki bagay, ki tenten sa? Dayè Bondye voye m la, l ban m yon misyon pou m vin viv la. Fò m met may pou m viv menn. Ya, tout nèg pran kou m fini menn. Ala afè move patnè. Move patnè kisa? Kounye a la, ou pa gen anyen ou ka fè non menn. Ou pa gen anyen ou ka fè. Mwen m pa t panse si misye se yon move patnè konsa non menn. Yo menn, m tris menn, pase menn, yo, men det maten menn mennaj mwen. Se kòmsi se menm plan w te gen avè m. Se pou mennaj ou, se pou mennaj mwen. Antouka menn, n ap bay misye vag. Men m pa nan bagay misye, misye se yon move patnè menn. Anben An nou lage menn. N ap bay misye vag epi nou gen pou nou kontre l tou menn. Lè nou kontre l menn, yon move bagay l ap ye pou li menn. N ale menn, nou bay fòk. Pa gen pwoblèm.